oubyen bonswa. Mwen se Berceuse Love Fleury, mwen se etidyant an dwa e mwen se ansyèn etidyant AHSF, Haitian Sport Foundation. Jodi a, mwen kontan pou m eksplike ki travay HSF fè oubyen ki evolisyon HSF fè nan vi m de fason pèsonèl e osi pwofesyonèl. Pèsonèlman, mwen kapab di HSF se yon kote mwen ka detann mwen. Paske mwen konn kite lakay mwen, mwen vini nan klèb la epi imedyatman mwen chanje ide m, mwen vin pi ge, mwen kontan, mwen santi m byen. Dezyèmman, mwen kapab di se yon kote ke yo akeyi m, mwen santi m mwen menm. Mwen jwenn lòt jèn, mwen jwenn mwen jèn men ki avanse, mwen jwenn sensei yo. E toujou gen aktivite nan klèb HSF la. Ke se swa karate, oubyen pwogram sante, gen emisyon k ap fèt nan radyo, epi gen sant pwofesyonèl. Donk gen des choses à voir, il y a des choses à voir. Bon, m ka di se tout yon package ke HSF ofri m. Premyèman, li pèmèt mwen kapab prezante e alò diferant ribrik nan yon radyo. Dezyèmman, mwen ka di mwen ka prezante dè aktivite tankou yon seremoni, nenpòt aktivite ke l te kapab ye ki mete an valè sa moun ka fè. E twazyèmman, li pèmèt mwen kapab defann tèt mwen tou. Mwen kapab transmèt a pi piti yo kèlke mouvman de karate, kèk kata, etsetera. Epi, m panse pi devan, m ap kapab mete sou CV m tou ke mwen te animatris radyo e m espere ke dans le futur m ap toujou ka anime nan HSF. Donk, m ka di ke gras a HSF, mwen se animatris radyo e mwen gen opòtinite oubyen mwen gen posiblite pou m chèche sou ribrik ke m ap prezante yo epi pou m fè moun tande m, pou m enfliyanse moun, voilà le mot. Epi, an dènye, m kapab di HSF ofri nou posiblite pou nou vin des entrepreneurs, sitou avèk diferan, li ba nou posiblite pou nou aprann, sètadi gen diferant fòmasyon ki a fèt, ke se swa an liy, ke se swa responsab sant pwofesyonèl yo menm ki vini ba nou de konesans entèlektyèl sou kesyon antreprenarya. Bonswa, mwen se Dieg Blendel, senti nwa twazyèm dan, m se moun Okap, m gen 12 an an savo m ap travay ak HSF. Travay ak HSF fè anpil bagay nan lavi m, gen anpil moun m rekonèt, gen anpil kontak, anpil lòt kontak m fè, e teknikman, sosyalman, gen anpil bèl evolisyon ki fèt pa rapò a konnen kòman m rapwoche ak moun, kòman m ede moun, kòman m jere moun. Answit, m pa t konn pale nan radyo, m pa t konn anyen de radyo. M gen anpil, anpil bagay m ka fè. Aktyèlman, m gen yon emisyon anpil moun renmen ki se Kilti Peyi m. Answit, nan kesyon karate a, nou vin evolye anpil, anpil, men se akoz de HSF. E ofiramezi, otan ke mwen la, m ap toujou kontinye kenbe, paske gen anpil bagay toujou pou aprann. Aktyèlman, m ap aprann enèji solè, gen mekanik moto ki dèyè m, li posib pou m ladan, genyen refrijerasyon, li posib pou m la, paske toutan yon moun ap viv, ou sipoze aprann, e mwen menm toutan m jwenn aprann, m ap aprann. Yon brèf istwa, lè mwen te fèk fini etid klasik mwen, an 2018, HSF te premye enstitisyon ki te mande m kisa m ta renmen al aprann. E mwen te fè pa de sa, mwen te di yo m ta renmen al aprann videyografi, e yo te voye m al aprann videyografi a Pòtoprens nan yon lekòl ki vrèman de bon renome ki se Q Production. De la, avanti la kòmanse e kounye a la si m ka fè montaj videyo, m ap fè yon seri bagay ki gen rapò avèk teknoloji. Mwen ka di HSF kontribiye anpil anpil nan sa m ye jodi a. Pa sèlman sa, e gen yon transfòmasyon ki fèt nan ou lè w nan HSF. Pa egzanp, si lontan m te konn pè pran pawòl an piblik, yon reyinyon te gen dwa ap fèt la, mwen pè pale, men gras avèk atitid. HSF, pandan w nan HSF, gon seri transfòmasyon k ap fèt nan ou menm, kote ke ou vin gen yon konfyans nan ou menm, ou vin pa pè pale, ou vin pa pè eksprime tèt ou. E m ka di tout sa yo sòti nan mwen menm, se gras avèk HSF. Mwen nan HSF depi 2012 jiska no jou. Mwen responsab fotografi, videografi e tout sa k gen rapò avèk teknoloji pou HSF. HSF se lakay mwen, m ka di se la mwen veki anpil bagay paske se HSF ki fè m moun mwen ye jodi an. Se HSF ki fè mwen gen yon sans de leadership. Se li menm ki montre m kòman pou m jere tèt mwen e kòman pou m jere lòt jèn ki fè pati de gwoup la. Se li menm ki fè m konnen tou sans de responsablite m, kòman pou m jere elèv yo, kòman pou m pale avè yo, kòman pou m adapte m avè yo, kèlkeswa fason yo ye, kèlkeswa atitid ke yo genyen, se li menm ki montre m kòman pou m ede yo chanje atitid ke yo genyen yo tou, pou yo kapab genyen yon avenir meyè. E HSF fè mwen patisipe nan anpil bagay. E mwen patisipe nan plizyè konkou, menm si se pa HSF ki fè m patisipe ladan yo, men se pa rapò avèk teknik ke yo ban mwen ki fè ke mwen pa, mwen kapab gen kapasite pou m patisipe ladan yo. E mwen aprann plizyè metye tou e mwen loreyat plizyè fwa, sa toujou fè m yon plezi, paske si mwen pa t adapte m avèk konsèy ke yo te konn ban mwen yo, jounen jodi an, mwen pa t ap janm moun ke m ye a, e se si ke yo pa t ap janm fè m konfyans ke yo fè m, kredi ke yo fè m nan. Non pa m se Wendy Saladin. Mwen nan HSF depi 2012 e jodi a se yon plezi pou mwen pou m pale de kisa HSF fè pou mwen. E m kapab di ke depi lè ke mwen nan HSF, mwen gen yon pakèt bagay ke m aprann. Aktyèlman, mwen etidye kominikasyon, mwen se yon animatè e operatè e mwen responsab baskètbòl nan HSF. Tout bagay sa m kapab di w se a lèd de HSF, malgre nou te kòmanse nan karate, HSF aprann mwen fè karate, e a lèd de karate a m vin gen yon pakèt disiplin ki vin antre nan mwen menm, e sa vin pèmèt li bouste, m kapab di, matirite m. E gras avèk HSF, m s on jèn, m pa chita kòmsi m pa t ap regle anyen, sè ke m di w deja m ap travay nan yon radyo kòm animatè e operatè, e mwen responsab yon pati nan baskètbòl pou HSF. E nan faz ke m kapab di pwofesyonèlman, m s on jèn, nenpòt kote ke m ta parèt, nan langaj mwen, nan prezantasyon m, w ap wè, elèv HSF yo, se moun ki fòme. M se Joseph Robinio, m abite Ansavo, m ap fè NS 4 nan Kolèj Sentàn. E depi tou piti m nan HSF, m te nan karate, dans, baskètbòl. Sa rann mwen pa menm jan avèk lòt yo. M vin gen anpil disiplin, respè youn pou lòt. Mwen se moun natif natal nan Ansavo. Mwen gen anviwon 4 a 5 an depi mwen nan HSF. Epi m ap fè NS 4 nan Kolèj Sentàn ki nan Ansavo. Donk, depi lè m antre nan HSF, gon pakèt bagay ki pa t nan vi m, ki vin antre, pami lèkèl m ka di baskètbòl, m vin konn anpil prensip nan baskètbòl. Lontan lè m te konn ap gade yon match NBA, m te konn bay vag paske m pa t konprann anyen nan jwèt la. Jounen jodi a, menm ke m pa di m ka se yon gran abit, men m ka abitre yon match de baskètbòl pou tèlman m vin konprann li e m konprann kèk prensip ki genyen lè gen yon aksyon, m ka pote yon esplikasyon pou yon moun ki pa konprann. Mwen se Leonardo Lexeum, mwen fini etid klasik mwen, mwen fè etid inivèsitè m tou. Mwen nan HSF depi 2012, depi lè m sonje m ke m gen 14 an nan HSF. M sonje m fèk antre nan karate a 14 an, e anplis m al nan seminè HSF fè, yo fè seminè angle, se nan HSF m aprann angle. M menm gen klas mwen tou, M fin aprann, yo fin montre m anglè, epi m fè klas avèk timoun k ap vini yo tou. M responsab anglè nan Radyo Lanès. M fè yon emisyon ki rele Anglè an riyan. Each Sunday, chak dimanch, m gen emisyon anglè nan Radyo Lanès nan HSF. Epi mwen la tou kòm yon, m ka di kòm elèv, ok, m la tou kòm yon gid tou pou timoun ki a bas aj yo, timoun k ap vini yo tou. M fè yon pakèt eksperyans. M al nan kan, m al nan kan Moulin sur Mer, m al nan kan Le Marcelin, m al nan konpetisyon avèk HSF, menm m t al menm nan konpetisyon menm Sendomeng avèk HSF. M la nan HSF e m ap toujou la tou toutotan ke m ap viv. Mwen se Jean Michel Charleston, mwen se etidyan HSF. Mwen te gen pèspektiv oubyen vizyon pou m te patisipe avèk yon fòmasyon kòm enèji solè. Mwen felisite e remèsye les penseurs e osi byen ekip ki mete pwojè sa a sou pye epi ki pèmèt mwen kapab jwenn ni kòm yon benefisyè. Mwen genyen nan tèt mwen pou m te kapab mete yon biznis sou pye, epi sa te yon ti jan difisil paske nou potko genyen e preparasyon pèsonèl e pwofesyonèl pou n te kapab fè l. Alò, enèji solè, li enterese m anpil paske peyi a an swa, li gen yon mo ki ekri an majiskil ki se blakawout, fè nwa. E ou konnen enèji, elektrisite, se pwodui transvèsal pou tout lòt aktivite. Sa te motive m anpil pou m te aprann nan branch lan avèk anpil enterè, anpil motivasyon. E li vin pouse mwen pou mwen kapab materyalize, konkretize e rèv mwen an ki se genyen, ki te fonde yon antrepriz k ap desèvi nan enèji solè. Non pa mwen se Andrévil Géto. Mwen se moun Petite Rivière des Nippes. Mwen se etidyan nan HSF, nan disiplin sistèm solè. E se yon plezi pou mwen pase moman sa nan entèvyou a, pou m esplike pakou m antanke etidyan e ki pwofi ke mwen gentan fè atravè kou sistèm solè sa. Chans mwen ke mwen nan sistèm solè a, mwen jwenn anpil opòtinite e mwen pwofite remèsye responsab sa yo ki te mete opòtinite sa pou nou nan depatman Nip ke mwen jwenn. E se yon, m te kapab di se yon edikasyon ke moun te ka pa t gen pri pou peye, men nou sanse jwenn li pou n ap avanse e nou menm pa rapò avè sa ke nou aprann pou nou al mete l o sèvis lòt yo nan kominote a, menm jan ke yo mete bezwen yo o sèvis nou. E atravè sistèm solè a ke nou wè, menm jan ke responsab yo konn ap di, e se yon don ke Bondye ban nou, men nou pa t konnen ase kòman pou nou itilize li, kòman pou nou pwofite de li e kòman pou nou itilize l ankò pou nou mete l o pwofi de lòt moun k ap viv nan kominote a. E se sa kou sa a rann nou nou menm, kòman pou nou al itilize solèy sa a pou nou transfòme l an elektrisite pou nou kapab ede tèt nou e pou nou kapab ede moun ki nan kominote ki bò kote pa nou. E se anpil, anpil, anpil bèl bagay. Se yon fòmasyon ki vrèman konplete sa ke nou te genyen. M pa gen mo petèt pou m te kapab di anplis oubyen remèsye responsab sa yo. E non pa mwen se Saint Louis Jean Osnel. E Ansavo li pat gen lekòl patrimwàn e touris. E prèske tout peyi an tou pat genyen mòd de lekòl sa yo. Men patrimwàn e tourism, sa pat lan lespri m. Paske se pa yon etid ke ou jwenn ni lan zòn, ni Ansavo ni nan depatman Nip lan. Epi mwen, lè m fin fè m enskri, men m poko konn nan kisa m ap enskri an. Se lè m rantre apre yon mwa, 2 mwa, e mwen pral wè ke se yon meyè kou e ke mwen ye. E pa rapò de vizit nou fè e sou tèren e kou n genyen, tip de pwofesè yo, se de pwofesè ekstraòdinè. E kou yo tou, vizit yo tou vin fè m an koneksyon non sèlman a la nati, men avèk zansèt nou yo tou. E pi gwo eksperyans mwen fè pandan kou sa a, sè ke mwen te gen yon vizyon, yon rèv. Mwen t ap admire e mwen pa t konnen kòman pou m te materyalize rèv sa a. Sè ke pa biyè lekòl lan vin pèmèt ke rèv sa a li vin yon reyalite. Kisa l ye? Se m te gen yon vizyon pou m fè yon biznis, men yon biznis ki an rapò avèk bezwen zòn nan e bezwen popilasyon an nan komin nan. Kiyès yon poulaye mwen te gen vizyon pou m te fè lan lekòl lan. Men alèd de etid sa m ap fè a ki se patrimwàn e tourism, non sèlman k mete m an koneksyon avèk lanati e zansèt nou yo, e mwen vin fè e gen posiblite pou m reyalize rèv sa.